Bonswa, bonswa, kòman nou ye? So, m espere nou anfòm. Jodi a, m vin bay yon ti avi sou sa k ap pase Lagonav jounen jodi a. E m fè videyo sa, m parèt figi m paske pou nouvo abòne m gen sou chanèl mwen yo ki t ap mande m pou yo wè vizaj mwen. M pa t vrèman prepare pou videyo a, se sa k fè m mete l nwa e blan. Men m espere next time, nan vrèman videyo nou pral gen pou nou wè m yo. Nan sa ke m te di m ap prepare pou nou yo, ki pral vini trè byento a lekran, nou pral gen chans pou nou fè konesans pi byen ansanm avè m pou nouvo abòne yo alò. Paske m gen yon pakèt nouvo abòne sou chanèl la, so deja m di nou byenvni. M espere nou al pase yon bèl moman ansanm avèk Queenie J. M espere nou al jwenn anpil plezi. Ok. Mezanmi, pou m kòmanse, m pa ka imajine kòman lèzòm fè vin mechan konsa. M pa ka imajine on bagay konsa menm nan rèv. Ok, se vre moun yo fè bagay ki pa bon, se vre moun yo fè bagay pou yo ta pini, men e pa jan de pinisyon sa yo. Jan m te di nan videyo pase a, m pa vin defann okenn moun k ap fè sa k pa sa. Vòlè, m pa madan vòlè, m pa konn manje lajan vòlè. Men ok, m ka konprann moun yo, yo se vòlè, paske vòlè yo tiye moun, yo kidnape moun dwòl, yo mete dlo nan je yon pakèt fanmi, yon pakèt moun deja, ya, tout moun konnen sa. Men lè nou pran yon moun, ki kè nou genyen? Chè parèy nou, pwòp chè parèy nou, nou lapide l jiskaske nou tiye yo. 3 jèn gason. Nou gen yon grenn bagay nou te ka fè pi senp. Ya, m ka konprann emosyon nou. Men nou te ka pran moun yo, tradui yo lajistis. Lajistis te ka konnen kisa l t ap fè avè yo, deside, bon, l te ka t ap pini yo, bon, m pa kwè yo t ap tiye yo paske lajistis pa bay lòd sa. Men yo te ka fè yo sibi pèn yo yon lòt jan. E sitou, nou pa pran yo an flagran deli. Nou kenbe moun yo. Nou ba yo kout wòch jiskaske nou tiye yo. Bagay sa tèlman fè m mal imaj sa yo. Semèn sa genlè rezo a pa pou mwen menm. Paske sèlman m ap sote sou imaj ki pa fè m byen epi k ap deranje m. Mwen m pa konn ki kè. Mwen menm k ap gade bagay lan a distans, m wè kijan l fè m mal, m pa ka dijere l. Videyo an tèlman fè efè sou mwen, m kòmanse gade, se son yo m kontinye tande, m pa ka fin gade, paske lè m wè yo te gentan tiye 2, m wè yo atè a, epi m wè yo pran yon lòt jèn gason y ap maltrete l, y ap ba l kou, vide kout wòch, vide baton sou li, m pa ka gade bagay sa, m oblije met telefòn nan de kote, m ap tande son yo paske m pa ka gade imaj. Lè m tande enpe lòt ap di yo tiye l, yo tiye l, epi m repran telefòn nan ankò pou m gade swivi an. Bon, si mwen menm ki a distans konsa, m santi bagay sa fè efè sa l fè a sou mwen, e moun ki te fè pati moun ki t ap tiye l kout wòch oubyen ki t ap asiste sèn sa? Kijan nou santi nou alò? Nou pa gen menm kè? E sèlman sa m ta renmen mande, èske Bondye te voye nou pou nou fè tout mal sa yo n ap fè la? E èske nou pa di tèt nou tou, kijan Bondye santi l nan syèl la lè l ap gade nou k ap fè krim sa yo? Bon, sa e pa premye krim non ki komèt depi lemondèmond, men m pale de sa m wè jodi a. Avanyè, sa pral gen yon semèn ou 2 semèn, Izo a krèy li yo pran pe polisye, yo touye yo, fin tiye yo, ap trennen yo, ap benyen nan san yo, ap trennen yo nan san yo, twouve sa pa sifi, y ap ba yo kout pye atè a, malgre yo fin tiye moun yo, santi sa pa sifi. Men, sou 2 semèn oubyen yon semèn aprè, moun Lagonav menm pran anpe moun, se lapide yo ak kout wòch jiskaske souf yo koupe, mezanmi, jan souf moun enpòtan. Aprè yo met dife sou yo. M twouve sa bizarre. Nou te ka, bon, si e tire yo te tire yo, m pa t ap gen pwoblèm. Yo di tout lanmò se lanmò, moun mouri tout jan, wi, ya, m dakò. Men gen de lanmò yon moun pran, monchè, e kòmsi m santi e pa mouri moun sa mouri ankò, non. Yo tiye moun sa doub fwa. Li kòmsi moun sa te mouri, li leve, yo tounen touye l ankò. Paske w imajine w jan souf enpòtan. Bon, ret la. Kilè sa m gon ti bouton ki leve la m, se paske videyo a nwa e blan ki fè nou pa wè l. M ap peze bouton an, bagay sa tèlman fè m mal. Epi m ap di tèt mwen, kèt, gade kisa, yon ti bagay tou piti piti wi m gen la, m ap peze m wè kòman doulè an pa dous. Ki kè yon moun genyen pou pran yon kouto pou foure sou yon moun jiskaske w tiye l? Ki kè yon moun genyen pou lapide yon moun ak kout wòch? Ki kè yon moun genyen pou pran kòmsi kou yon moun oubyen yon zorye kèlkonk ou toufe l jiskaske w retire souf de vi an sou moun nan? Ki kè? Anpil fwa moun yo fè bagay ki pa bon vre, ki merite lanmò vre. Men gen de lanmò yon moun bay yon moun, jan m di an, se pa, e pa lanmò ankò non, yo tiye moun nan doub fwa. Ya m konprann anpil moun, dayè m son moun Lagonav. Si y ap fè sa k bon, m t ap kontan. Nan zile a pou desitiye vòlè pa kite yo vin pa pil pa pakèt. Paske sa k pase a son egzanp li ye pou lòt ki ta anvi vini yo, yo p ap pot tèt yo paske yo wè moun Lagonav pa jwe. Ya m kontan. On kote. Men te kenbe moun yo, e pa t lanmò sa pou n te ba yo. M pa gen pwoblèm yo te ka tire yo, yo te ka mete yo kanpe sou ran yo tire yo. Toujou menm lanmò a. Men mezanmi, kout wòch! Jiskaske n koupe souf moun nan. Nou bay kout wòch, bat, bay kout wòch jiskaske souf moun nan sòti sou li. E m kwè, m te asiste, bon, m pa t fin asiste sèn nan nèt non, alò, jan m te di an. M kwè mesye sa yo tiye an twazyèm nan, m te gentan wè lòt de yo atè a, m pa konn pa kòman yo te tiye. San dout, e menm jan paske m te tande youn pami moun yo ki t ap temwanye, nou menm lè nou pran yo, nou pa gen zam, se ak kout wòch nou touye yo. San dout, yo te tiye yo menm jan. Yo kòmanse fè mesye an pale, yo pa menm ba l 5 minit pou l di sa l ta anvi. E gade m gade m. Bon, li pa menm pran 3 minit pou yo tiye l, retire souf li sou li. M pa konn si yon kout wòch li pran kèk move kote paske m pa t asiste sèn nan, m pa t gen kè pou m gade jan de bagay sa yo. Bann se kèk kout wòch yo te ba li kèk move kote l sot tonbe epi l tou mouri. Pase m fèk wè moun nan anvi l ap pale epi tou 2 minit aprè nou, nou menm kretyen vivan, nou koupe souf la. Nou pa gen ladiferans antre moun k ap tire moun, k ap fè, depi w patisipe nan touye moun ou se dyab. N ap fache, ou se dyab. Lòt moun yo menm rale zam, yo pete bal sou moun, yo kidnape moun, yo toufe moun, yo dis moun, yo dat moun. Se yon mal yo fè ou menm tou k tiye moun sa jounen jodi a, ou pote peche tou. Si gen pou Bondye jije l ap jije w tou paske ou pa t met vi, ou pa t met souf. Ou pa gen dwa ap detwi. Nou te ka toujou kenbe vòlè yo, m ap toujou di sa, pran yo, tradui yo lajistis, se lajistis ki konnen kisa l t ap fè avè yo. Nou pa gen dwa pou nou te tiye yo konsa. Se vre y ap friz moun, pran kòb ti malerèz, ti malere yo anba a, ki pa bon, m p ap janm apiye avèk sa y ap fè a. Dayè m gen fanmi m anba tou. Si m ta konnen yo viktim de jan de bagay sa yo, l ap fè m mal. Men se pa pou yon rezon kanmenm. E pa pou yon rezon kanmenm non pou m di nou byen fèt, nou tiye. Ou konn sa k bèl nan dosye a? M ap gade valiz yo t ap montre ki yo pran nan men vòlè yo, te gon telefòn. M tande y ap mande swadizan lòt ki te kenbe valiz la, kote telefòn, tèl telefòn ki te nan valiz la, kote l? Sa vle di telefòn sa san dout yo gentan pran l. Ale wè premye kout wòch la kiyès ki te bay li e moun ki pran telefòn nan. M te tande sou Facebook, bon m pa t wè sa nan live lan non, m t ap gade a, men sou Facebook te gon afè de 4000 konbyen dola, kòb sa pa la, yo pa jwenn tout, sa k pran yo. Bon ok, ou gen kè ou wè y ap tiye vòlè w ap rele ba li, ba li, ba li oubyen tiye l, pa kite yo an vi. Epi tou, a ki konsyans ou menm telefòn nan gentan, swa w pran l w al sere l byen lwen, oubyen kòb la nan bouda pòch ou ap peze byen fon, swa nou te pran l pa konplo oubyen w te pran l ou menm sèl pa t gen moun ki te wè, epi w ap chofe pou yo tiye lòt vòlè a. Li menm yo pran l, yo kenbe l nan men, men ou menm tou w vòlò wi. Epi sa k tiye m nan gen anpil pami yo k t ap tire kout wòch, t ap rele anmwe touye touye, yo gen vòlè pa yo y ap fè an sekrè, yo gen afè pa yo y ap fè anba chal. Sa vle di jou a poko rive yo poko kenbe yo, yo se moun serye. Ya depi yo poko kenbe nou nou serye. Mwen m ap toujou di sa, pou m fini videyo a m pa bezwen fè l twò long pou m repete menm bagay yo, nou twò mechan. Bondye pa t voye moun vin detwi moun, vi moun twò enpòtan pou n ap fin a vi moun dwòl konsa. Moun nan fè yon bagay kite Bondye jije l, kite lajistis, se pou sa lajistis la. Nou pa gen dwa nou menm pou n ap wetire vi moun dakò. E sa m te pase di nou paske videyo a te fè m mal m te chwazi fè yon ti pale sou sa tou kout. Sispann fè mechanste mezanmi. Bon, gon Bondye nan syèl lan k ap pran nòt, k ap gade. Nou gen twòp kesyon pou n al reponn nan dènye jou a. Mwen menm tou m gen kesyon pa m. M pa tiye moun, m pa fè lòt mal, men m fè peche pa m nan yon lòt sans. E m swete pou Bondye pa janm kite dwèt mwen tranpe menm pou yon fwa nan bagay sa, elimine vi moun. Paske vi twò enpòtan. Vi twò enpòtan. Tout moun renmen lavi yo. Menm moun ou wè k al vòlò a, e pa paske li pa pè mouri, e pa paske li pa bay vi regle anyen pou li non. Swa pou yon rezon ou yon lòt, li reziye l, li fè l, men poukisa lè yo kenbe l, li konnen l ka mouri, l kouri? Li ta kanpe pou yo touye l? Non, paske l konnen vi l enpòtan, l ap epanye vi pa l, men fò l fè mal la. Ou menm tou, si lè yo t ap tire kout wòch sou vòlò a, te gon kout wòch ki te manke pran w, w ap vole kouri retire kò w pou l pa t pran w. Paske poukisa w pa ta renmen mouri a? Ebyen jan w sansib pou vi pa w la, tout moun sansib pou vi yo. Mesye yo al vòlè, yo pa t gen dwa fè sa paske m p ap apiye vòlè mwen menm. Men gon lòt jan nou te ka tiye yo, m ap toujou di sa, gon lòt fason nou te ka mennen yo lajistis. Men touye yo a kout wòch la e pa solisyon an sa. M pa t renmen jan de mò sa. E mèsi pou tout moun, e ou menm tou ki potko gade videyo an, m kwè l ap sikile sou Facebook lan, sou rezo yo, m pa chwazi mete jan de videyo sa yo sou chanèl mwen, e sa k fè m pa poste yo bagay, men m ka wè epi m vin fon ti pale de sa. Mèsi, e m espere nou byen dòmi. Se te avèk nou Judou César, Queenie J Officiel. Pa bliye voye yon zanmi, yon fanmi, mari, mennaj ou pitit ou abòne avèk chanèl la paske pral gen plezi jan m te di nou an, gen bagay k ap kwit nan kwizin nan e ke m pral pote pou nou trè byento. Mèsi!